gen dwa pou twonpe m nan. Konsa m gen dwa pou twonpe w tou. Kounya la so nou pa bezwen. Bonjou ou bonswa tout fanatik 12 yo. Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Yon spesyal big up pou ou menm kap vizite chanèl la pou la premyè fwa. Nap diw byenvini e ou lakay ou. Jodi a nou vin palew de Blondedy Ferdinand ki bat yon rekò. Aah tout moun sezi wè bagay sa. E nap pote reyaksyon fanatik yo pou ou, fòm di nou byen Blondedy Ferdinand ka nan cho ak nouvo mizik li a. Humm ou pral di sak fè sa, nou pral eksplikew. Kadilak Mesaje a anonse nouvo mizik li. Ta sanble pral gen zen, paske misye pa vin pou lapè menm, nou ka tande kòman intro videyo a te ye. Jan bagay la ye la, Kadilak pral frape trè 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 fò. Donk, manman pitit, mare senti yo, sa kap vini an pap piti. Li pap piti menm! Nòmalman, rete gade videyo a jiska lafen. Nap pran yon ti poz poun montrew kòman ke ou ka abòne ak chanèl la. Nap tounen aprè. Mèsi ou menm ki chwazi ede n avanse. Nou pwomèt ou n ap toujou travay pou n fè w plezi. Jan n te anonse l, Kadilak pral hit ankò. Mezanmi, tande sa k pral vini an la. Ow! Jodi a m vin bay verite a. Gen anpil mo. Jodi a m vin ak verite a. Gen anpil mo, m pa konn kijan pou m kòmanse. Sa m pral di la s on kout kouto. Fòk nou pale, m swete w tande. Verite pa konn kache. Kite mwen di w, madanm ou se mennaj mwen. Sa fè kèk tan nou renmen. Jodi a m vin bay verite a. Gen anpil mo. Jodi a m vin ak verite a. Gen anpil mo. M pa konn kijan pou m kòmanse. Sa m pral di la s on kout kouto. Fòk nou pale. M swete w tande. Verite pa konn kache. Kite mwen di w. Madanm ou se mennaj mwen. Sa fè kèk tan nou renmen. M pral kite nou la men se travay mwen travay nan studio m la, m ap travay yon bèl mizik la. E fon ti live pou m te vin big up nou la, konprann. Nou mèt trip nou jan nou vle anba videyo a, se atis pa nou m ye deja, fòk nou trip. Pandan w gen dwa pou twonpe m nan, konsa m gen dwa pou twonpe w tou. Kounya la so nou pa bezwen. Gen kèk mo ki make m nan mizik la. Verite pa konn kache, kite m di w madanm ou se mennaj mwen. Menm jan ou ka twonpe m, se konsa tou mwen ka twonpe w. Vwala, se konsa Kadilak t ap frape. Ebyen, gen moun, alò m ap di fanatik yo, ta vle fè konprann ke mizik la konsène Blondedy Ferdinand. Jan n te kapab remake l semèn nan, Blondedy Ferdinand te gen yon videyo k ap sikile sou entènèt la kote li menm avèk Kadilak Mesaje a t ap pran lang nan yon pisin. Donk mwen te poste videyo sa, nou kapab monte sou chanèl la n ap wè tout videyo sa konplè. Ebyen, se sa k fè fanatik yo fè konprann ke Kadilak fè mizik la se pou l ka pale ak Blondedy Ferdinand nou konnen pou le moman ki nan yon lòt relasyon. Mwen pa ka di anyen sou sa, paske m pa la pou m jije. Ou menm, ou kapab kite yon kòmantè anba videyo a pou di kisa ou panse de nouvo mizik Kadilak la. Byen rapid, n ap rantre nan dosye mizik Blondedy a. Jan m te anonse l, Blondedy Ferdinand ka gen gwo pwoblèm avèk mizik sa. N ap sipoze omwen yon kondisyon ki ta dwe reyini pou Blondedy pa pèdi mizik la. Avan nou bay kondisyon an, n ap fè w konprann pou ki rezon nou fè analiz sa. Mizik lan se tankou yon kòvè, sof ke tit yo diferan. Atis ki fè mizik la rele Karol G, e tit mizik la se Océan. Pa kont, tit mizik Blondedy a se Pou ou. Men, enstrimantal la prèske pa chanje, ton yo pa chanje. Sa vle di se mizik la ke Blondedy kopye. Ebyen, gen yon gwoup ayisyen ki chwazi al kòmante anba videyo Karol G a pou fè konnen ke Blondedy kopye mizik li a. Mezanmi, gade kòman ayisyen ye. Pami yo, ann li sa. Blondedy Ferdinand fenk kopye mizik ou an Karol G. Li rele l pou ou. epi li fè D-Perfect jwe wòl ti blòdè a, sa k di an, yo fè plis lanmou pase ke ou menm ki mèt mizik la. Mwen jis pase di w sa, men li byen chante l, rayi chen an di dan l blan. Ebyen, nou wè moun sa fè kòmantè a pou l fè moun ri. Men an reyalite, si Carole G di m pral tradwi kòmantè sa, l ap tou ale sou videyo Blondy a pou l gade èske Blondy kopye mizik la vre. Ann imajine sa. Nou kapab fè remak la tou, videyo a prèske pa chanje, imaj Blondy vann yo se menm yo menm ke Carole G vann nan videyo pa l la. Menm chout bò lanmè a, prèske menm aksyon yo ki fèt sof ke Blondedy bo plis. Ou imajine w nan mwens ke 24 è de tan, Blondedy Ferdinand prèske fè 500 K views avèk mizik la. Epi pou l ta gen pwoblèm dwa dotè pou mizik sa ta efase. Waw! Sa t ap trè di pou Blondedy Ferdinand. Ebyen, jan ke n te pwomèt la gen yon kondisyon nòmalman ki kapab reyini pou sa pa rive jiske la. Men an reyalite, pa konn gen twò gwo pwoblèm lè yon moun chwazi fè yon remix oubyen itilize yon beat yon mizik ki deja poste sou YouTube. Sof ke w ap bezwen gen aksè labèl la. Kanmenm, w ap jwenn yon staff ki jere atis sa yo. Paske mizik, alò m ka di videyo ke m ap pale de li a, li deja gen anviwon 370 milyon vi sou YouTube. Ebyen, Blondedy Ferdinand, tout fwa ke li te antre an kontak ansanm avèk staff sa ki jere atis la, m panse p ap gen okenn pwoblèm. Men, si ke l pa t fè sa, ta gen yon revandikasyon, m panse ke l ap pèdi mizik la konplètman. Byen ke gen ti modifikasyon ki fèt nan enstrimantal la, men sa pa ka anpeche YouTube detekte ke imaj yo prèske vann menm jan e son yo prèske ale nan menm ritm. M panse YouTube gen kapasite pou ke li detekte sa. Kòm gen modifikasyon, nou swete pa gen revandikasyon. Donk, mèsi, se la n ap mete yon fen nan videyo a pou jodi a. Abòne, like, kòmante.